Depi w fè sa, sachè a ouvè. Alò, mesye Ferland, eskize, avan nou kontinye, nou sot fè yon egzèsis lòt bò a, nou sot plante yon pye kenèp. Pye kenèp sa aprè 2020, an 2020, nou an 2015, an 2020 l ap ba nou kenèp, l ap ba nou lonbraj. M byen kontan solèy la boule. Solèy la boule timoun yo anpil pou nou plante pyebwa a. Men si 6 an de sela, te gon Kids Cool ki te plante l pou nou, te gon FADE ki te plante l, te gon Fowòm 2104 ki te plante l, kounye a la nou pa t ap kanpe nan solèy. Sa n ap fè la, nou sot fè la, aprè 6 an p ap gen lonbraj, p ap gen solèy la ankò e ap gen kenèp pou nou manje, pa vre? Ebyen, nou plante youn ki gon bèl wotè. Nou t achte semèn nan, ebyen sa yo se plantil yo ye, nou pral mete yo nan sachè. 5 kenèp. Epi pou n al mete yo, pou n kòmanse pepinyè bò isi a, paske arive yon lè, nou pa pral achte ankò. Mesye Vilan mache yon pakèt mache yè pou l jwenn sachè a, pou l jwenn pyebwa a. Sa vle di ke pou l jwenn kenèp sa, l mache anpil. Sachè sa yo n ap wè la, yo fè do m prèske kase, m soti jis Okap Ayisyen avè yo. Kote nou tande k rele Bwa Kayiman. E la, yon moun ki fè nou kado 2000 sachè. M sot Okap avè yo, m vin la. Ok, donk semèn nan m t al Okap. M t al Okap dimanch, aprè pwogram nan, m vin mèkredi, sa yo nou gen 2000. Jodi a nou pral fè kèlke miz an sachè, n pa konn konbyen n ap gen. Gen kenèp yo, ki se plantil, men nou gen kèk lòt, Nou gen lòt, nou pral lòt la ankò, n ap mete. Jodi a, piske se samdi vè ke li ye, silans! Jodi a, piske se samdi vè, wi nou gen kou, men sa ki primè a se lanati. Jodi a nou te soti avèk yon delegasyon, lòt samdi n ap fè l. Paske chak samdi omwen n ap plante yon pyebwa. E nan samdi vè yo, omwen n ap plante 4 ou 5. Ou konprann? Donk jodi a nou met youn nan tè, sa yo nou pral fè miz an sachè. Men samdi si Dye vle n ap plante youn, omwen youn. Nou ka plante plizyè men omwen youn. Se konsa n ap fè l. Donk, lè nou anndan an la, y ap fè kou anglè pou nou. Lè y ap fè kou espanyòl, lè y ap fè kou sesi, lè y ap fè monitè ap pale avè nou, sa monitè ap fè a, l ap plante pou nou nan tèt. Ebyen, sa n ap fè la, se li ki plante nan tè a. E plante nan tèt p ap mache san plante nan tè. Pa gen plante nan tèt san plante nan tè. Fòk ou plante nan tèt, sa vle di plante yon bagay pou nou tout kwè ladan l, pou nou renmen peyi a, pou nou renmen Ayiti, pou l pa kontinye jan l ye la. Ebyen, n ap plante nan tèt ou pou ke nou redwi solèy la, pou nou redwi grangou a. Se pa sèl n ap plante pyebwa, ni ab fritye, ni ab forestye, ni ab dekoratif, e n ap plante viv tou bagay ki ka ban n manje. Kit se bannann, kit se yanm, kit se patat, kit se legim, se pou n aprann plante. Lè nou vin gran, si nou agwonòm, pou nou p ap chèche machin pou n kouri, biwo, pou n ap chèche avyon pou n monte epi pou n kite latè. E menm si nou poko agwonòm, nou dwe plante paske tout lavi nou li depann de tè a. E sa k fè lè n fin plante nan tèt nou pou nou ka konn li, pou n mache, fè chèlbè, fò n plante nan tè tou pou vant nou genyen asirans, sinon p ap genyen 2104. P ap genyen. Donk se sa nou pral fè la, swiv egzèsis la paske fòk nou tout nou aprann plante. Le poukwa, paske chak moun omwen li gen yon pyebwa pou l plante anivèsè l pandan ane a. Men chak samdi n ap plante. Samdi n ap soti avèk yon lòt delegasyon, se yon bagay n ap abitye tèt nou avè l. Nou p ap plede pale l sèlman, n ap abitye l. E konnen ke chak pyebwa nou fin plante, devwa nou se goumen pou l rete. Se pa plante pyebwa ki enpòtan. Nou konn wè yo pran pil moun, y al plante pil pyebwa, yo konn plante 10 000 pyebwa, epi youn pa pran. Nou menm sa ki enpòtan se plante l men se pou l rete. Donk lè w fin plante pyebwa a, li sipoze rete. Pou l rete, w ap veye l, w ap wouze l, w ap veye l kont bèt, si gen kabrit, si se deyò w plante l, se nan lari, w ap veye l kont bèt, w ap veye l kont imidite, w ap veye l kont solèy, w ap veye l, w ap pwoteje l, fò w pwoteje pyebwa. Paske pyebwa a se lasante. Pyebwa, yon pye.